men depi maten m chita la men. M swaf wi men. Bon m voye bebe al achte mwen non men. Bebe! M pale w men. Sa w ap fè anndan la? Non, m pa fè anyen, m te chita, m t ap etidye leson. Ou t ap jwe nan laptop la? Non, m t ap etidye yon leson. Ou gen yon bagay m t ap voye al achte mwen la. Kisa? Yon sevenòp. W ap jwenn? Ou kwè madan li fèt la? M pa konn, m pa konn sa ladan non. Ok, m ap, ou wè konbyen kòb sa ye? M ap voye al achte mwen. 50 goud. M ap voye al achte yon sevenòp. Ou prale? Fè rapid wi. M konnen ou al jwe a timoun yo. Lè w vin la, w ap wè sa m ap fè w. M ap, ok, m p ap di w, ou konn sa m plezi. Al achte mwen, fè rapid papa. Ok, m ap tann ou tande bòs. Gentan gen 15 minit la m poko wè bebe. Kote li ye? M ta pran deyò kwè ak timoun yo l ap jwe wi menn. Kote envlòp la bebe? Kote envlòp la bebe? M pa tande sa w di a, pale pi fò. M pa jwenn. Ou pa jwenn? Kot madan Lifèt li pa la? Madan Lifèt pa ouvè jodi a. Ah bon kòb la non. Ap madan jwe ban kòb mwen tande papa. Se mwen pa pou nou m tonbe kòb la fè monnen nan menm. Pou nou tonbe kòb la fè monnen nan menm. Wi pou m te pou m tonbe kòb la fè monnen nan menm. Ban kòb mwen, m pa sou jwe bebe papa, ban kòb mwen papa, m pa sou jwe. Men m pa pou ah men kòb mwen. Men kòb mwen. Men kòb mwen. Kòb bebe, kòb bebe. Gad yon istwa.